number one T-Vice ki te sipoze fèt yè swa nan Miami, ebyen bal lan pa t vin fèt ankò. Nou te rele tou lè 3 pwomotè ki te dèyè bal sa, Patrick Fabre, Thierry Brasseur epi DJ Paz. DJ Paz te just di nou konsa ke bal lan anile. E nan mesaj ke misye lage sou Instagram, misye di moun yo konsa ke yo mèt al remèt tikè yo si yo vle pran kòb yo back kote yo te achte tikè yo a. Ebyen 2, 3 zè tan apre nouvèl lan fin gaye tout kote, Shabba ki se ansyen manm Djakout Number One monte sou Instagram, misye lage yon mesaj file, yon mesaj pike, e pa gen dout ke se a Djakout Number One ke l ap pale nan mesaj sa. Nou p ap di anyen, n ap just kite w li kisa Shabba lage. Èske se di Shabba ap di endirèkteman ke si l te la, bal sa pa t ap anile? Èske se di ke Shabba ap di konsa ke si l te nan Djakout Number One toujou, pou l ap fè ti hype up li avèk Roberto, pou l ap kòmsi fè voye monte, frape Roberto, èske bal sa pa t ap pran si misye te la? Li mesaj lan, w a fè konklizyon w pou tèt pa w.